C'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. A noter ke nou gen Mathias, Mathias, yon gran aktè. E Eko 509 avè w zanmi m. Kòman w ye Mathias? M te anvi wè w man. Mwen anfòm. M santi m fyè paske m avèk yon gwo komedyen dans l'or, d'or, splendide. Nou anfòm. Nou anfòm. E n ap di tout moun, men Mathias, men Mathias, men ni. Nou anfòm. N ap salye tout fanatik. E ki kòman? Eko 509. Eko 509 yo. Rèd. N ap boule. Rèd. Menm Dominique ap fou pou Mathias. Se yon plezi pou nou la jodi an. Mathias, yon sèl bagay m ka di w, objektif mwen reyalize. E m panse ke ane pase ou te debouche. Ou te debouche yon sèl vès sou tèt mwen, ou di m Eko 509, m beni w brother. Enben depi lè sa papa, enèji an kouvri m tou. E Mathias, m di w mèsi paske w te chwazi reponn kèk kesyon Eko 509 byen rapid, bay jèn yo yon mesaj nan kèlke segond epi respekte Mathias. Nou konnen pou Ayiti pa gen fèt, men nou konnen yon fèt rete yon fèt. Nou Repiblik Dominikèn e dinamik lan se viv jan w kapab. Nou menm nou asire nou ke nou bay kado a kèk moun k ap viv avèk k ap viv Ayiti. Nou salye inisyativ lan piske se de envestisè ayisyen ki vin envesti Sendomeng, ki fè yon klèb ki nan dimansyon sa klèb dominiken ap fè. M panse ke se yon fason pou leve nivo an. Ayisyen se pa toujou kouri pou imigrasyon. Ayisyen se pa toujou kouri pou pwoblèm ekonomik oubyen pwoblèm. Men Ayisyen se de gwo envestisè, de moun ki klin nan dyaspora, k ap fè efò jan yo kapab, jan yo konnen. Wouch, e m santi se premye atis ki konble m konsa, se toujou konsa. E dènyèman, e m sonje m bò ole a, m bay Mathias akolad, byen rapid, m gen 3 fanm ki rive sou mwen, paske yo di m, brother, ou santi bon, ou fre, epi m di se Mathias m sot kwaze. E pa achte figi, Mathias demanti m. E Eko 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. Baw! Mèsi Mathias. Antouka, se premye fwa w fè yon entèvyou a yon bo gason tankou m. Aprè m brother. Ah, paske m se pitit gason. M ap salye tout fanatik emansipasyon yo. Se yon fason pou m di tou ke yon jèn tankou w se yon moun pou ankouraje. Paske kwè nan rèv ou, dayè nou nan dream, kwè nan rèv ou se yon obstak an Ayiti. Moun pa dakò moun kwè nan rèv, yo pa dakò moun kwè nan vizyon. E m panse nan objektif. Nan objektif. E se sa, e la nou ye la. Mathias, Fantom, e Misty Jean, Tony Mix, yo di m konn edite imaj anpil. Mwen m poko kwè nan sa. Toutotan w poko kanpe devan kamera m pou m ap fè montaj pou ou. Objektif la ap reyalize la. Wi, bon wi. N ap tann. Men nou konnen ke depi jèn gason, jèn fanm dakò pou yo fè l, y ap fè l. Depi jèn gason, jèn fanm kwè ke yo ka fè l, y ap fè l. Sa ki enpòtan, se pa sa w fè deja, se sa w pral fè kounye an. Alèz. M panse ke youn nan pi gwo defi ki gen nan jenerasyon pa nou an, se imajine. Nou toujou limite nou ak sa nou wè fèt deja, men gen anpil bagay nou ka fè ankò. La création en soi. La création. Limajinasyon, limajinè. Se petèt youn nan pi gwo karakteristik ke jèn yo bezwen yo devlope lakay yo. M t ap gade w talè a k ap bouje a kamera, mwen di tèt mwen, m sonje epòk m te konn ap filme legliz, m te tèt koupe avè w, m lan imajinè mwen. Mwen pa vle moun yo wè moun yo jan m wè yo a. Mwen vle wè moun yo jan m te swete wè moun yo. Alèz. E m panse w fè l byen, w ap fè l bèl, e m panse ke yo dwe felisite w pou sa. Monchè, m pa konn ki kote m ap kwaze w ankò. Si se lan. Matyas map chache jwenn ou nenpòt kote ou ye a ou pral achte map fè foto pou ou tout swa fwa madanm ou Matyas eko 509 nan wouch epi nan bòl yo nap tou di yo al pran album fantom nan Matyas ou fon bagay òpè sipèb wouch m kontan wè w Matyas m kontan objektif ou reyalize paske m wè avè w fas a fas. Tande sa, si w anvi fè eko, fò w fè bri. Si w vle fè eko, fò sa w fè a frape yon kote pou l tounen yon eko. Si w vle fè eko tout bon vre, frape nan Eko 509, epi w ap tou nèf. Rèd! Woy! Matyas, respekte brother. Gran paran jiskatè. Epi baw! Yes.